Cheri, cheri. Leve, w ap al travay. Cheri. Oh, ou ka mouri, cheri. Leve, w al travay. Kot Dada? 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 Wi, mami. Kote tifi a? Mwen, m pase la, m wè li kouche sou kabann nan. Kòman l kouche sou kabann li an? Men lè li, l kouche sou kabann nan toujou. E rele m ta pral rele w vin di w sa, m wè toutouni. Oh, oh, poukisa w pa t leve l? M pa t leve l, m t ap fini dòmi. Koze mezanmi, gade tann dat sa timoun ap dòmi, gade yon koze dat m leve w la, m leve mari m, mari m al travay, mwen menm m gentan pwòpte, e pa dat dat, gade dat ou rele m nan malgre m antre nan douch m al benyen, li poko leve toujou. Kòmsi li pa di m yon bagay konsa. Li pipi. Gwosè jenn fanm sa. Se pa anben lakay ou ye? Sa pi mal ke kay li. Ou menm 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 nan, e poukisa w pa al lekòl? Pa gen lekòl jodi a. Kounye a w pa al lekòl, ou ret chita w ap veye bòn nan k ap fè grimas nan kay lan, pa vre? M pral nan kou pita men pa gen lekòl. Kounye a m konn bout manmi, manmi m ap lage nan mouda nou. Nou pa bezwen pè, ni ou menm, ni Lòlò, ni ou, ni lòt yo. Manmi m ap lage nan kò nou. Si w ede m fon bagay, gad on pwoblèm. Sa k gen la, sa k gen la? Vini non, vin di m sa k genyen, sa k genyen? Pa gen anyen non matant. M tande w, m ap antre la, m tande yon sèl diskisyon. Bonswa grann. Kòman w ye, sa k genyen, di m non. Nan chanm nan kareman limena sa rele pou w vin lave veso. Kijan ou vin lave veso a? M pa konn se mwen ki te bo l non. Kote mesye dam yo? Manmi m pati avèk la. Èske yo te gentan manje avan yo sòti? Non, e kounya, limena sa leve nan kabann a 7 è edmi. Enben, li pa yon bòn vre, li pa yon bòn vre, li pa fè anyen nan kay la. Li leve nan kabann a 7 è edmi, li pipi sou kabann nan. Kòman? Pise tou? Ban m wè rad ou. Kòman w pise? Kòman w pise? Men, kòman w pise a? Li gentan seche la sechwa menm. Kòman w pise a? Ou pise sou kabann nan? Ebyen, kounya sa n ap fè, m ap achte yon natrès. N ap achte yon natrès pou m ba w dòmi atè a. Se pa fòt ou non, ou pa t abitye dòmi sou kabann kote w soti a, e sa k fè w mete ou pise sou kabann nan. An menm pise w pise tou. Talè, e pa se kounya manje ap fèt, kote, kòmsi w kite moun yo pati san manje? Lè lè a rive pou yo peye w, se kòb yo travay la pou yo peye w wi. Kijan pou fè, ou fè kite yo pati san manje a menm? Sa k pase? Genlè nou p ap kapab ankò isi a non? Manmi, m ap pale avè l, se tchipe l ap tchipe. Kòman, kòman, kisa w fè la deja? Men 10 è l ye la wi. Kisa w fè deja? Manje a te dwe kuit, ou pa t sipoze kite moun yo pati san manje. Pou ki rezon? Gade 10 è epi w ap fè manje? M konnen bòn leve nan kabann depi a 6 è. Ou te dwe gentan, lè moun yo te dwe gentan leve jwenn manje sou tab yo manje aprè yo pati. Sa sa vle di? Fè m konprann, w ap travay oubyen? Esplike m sa w vle fè. E ou menm, sa k pase ou pa al lekòl? M gen kou pita. Kòman kou pita? Ou ret ap veye bòn nan kay la, la ou pa pral lekòl? Sèlman se mwen, se nou tou nan kay la bò isi a. Se mwen menm, se ou tou. Ki lè ou fè pa al lekòl? Pa t gen klas maten an, gen kou pita. Ale m prale wi, manje a m ap fè. E tifi nou ye? E tifi nou ye? M p ap gen nou konfyans non. Pitit fi, moun pa gen sa yo konfyans, moun pa gen yo konfyans. Epi, epi, gade non, ki kòman manje sa fèt la menm? M ap vini, grann, m pral met valiz mwen epi m ale. Kòman manje sa fèt la menm? Esplike m. Mwen wè gen nan marmit tranpe matant. Gade yon koze mesye. A kilè moun yo ap vini? Kilè manje sa ap gentan kwit pou yo jwenn pou yo manje? Ap gentan kwit paske vyann nan ap tranpe la twò kwit. Men longè rad ou, pye atè nan yon kay, pye atè nan yon kwizin. Matant mwen ki banm rad sa pou m mete. Gade yon koze. Ebyen yo tèlman pa fè nou konfyans. Se nòmal pou l ban w yon bale pye pou mete. Yo tèlman pa fè nou konfyans lè nou antre yon kote, aprè de twa jou, avè longè nou te antre a nou vin pi long. Se nòmal. Kòmsi menm mwen menm m antre la m pa jwenn anyen pou m manje. Talè manje ap kwit wi, talè l ap kwit. Ebyen, ebyen, madanm nan pa t bezwen pran moun. Li pa t bezwen pran moun, men m te ka fè sa, menm lè m granmoun, y ap gade sou moun ki granmoun, ki pa ka fè anyen. Menm lè m granmoun, mwen menm depi jou je m klè. Si m pa t soti depi maten, manje t ap kwit deja. Gade lè l ye pou e kounyela, w ap lonje bouda w byen long, pou e kounyela pou nan fè manje. Gade yon istwa. Fè vit, fè vit, ou manje deja? Non, li poko fè manje a. M ale konsa men timoun yo anndan y ap kriye. Ouvè, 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 ouvè lebèl la si pa yon bagay pase nan bouch ou non. Ouvè, si pa yon bagay pase nan bouch ou, pa ka ale konsa non. Ouvè si pa yon bagay pase nan bouch ou. Ou wè, se lè madanm nan vin avèk mesye a li pa jwenn manje, lè sa m pral kase, kòmanse kase tèt. Manje a te bon kwit wi, bay manje a bay. Si yo pa kwit san manje, yo pa sipoze kwit pou yo pa jwenn manje. Manje a te bon kwit. E sa fè nou toujou ap di granmoun pès, granmoun sesi, granmoun sela, nou pa fè respè nou. Nou pa fè respè nou. Non, nou pale twòp, ou mèt ale, ale tire rad sou ou. Gen lòt mo ou ka tire rad sou moun poko wè sa w fè a la. Genlè nou poko janm konn fè anyen pou nou. E pa w ap kale bannann vyann nan poko edike. An dewò, konnen fòk li tranpe, fòk li tranpe pou asasen pa pran. Depi dat sa kote w te ye? Nou poko fè anyen toujou, nou poko ka aprann fè anyen toujou. Epi lè nou rive kay madanm nou mande kat a bizoton, ban m 2000, ban m 3000, ban m 4000 epi anyen nou pa konnen. Anyen nou pa konnen, n ap mande gwo lajan. W ap kale bannann vyann ou atè, kòmsi w pral met bannann nan nan dife avan vyann nan. Sa w fè la ou menm? Bale w ap bale la? Depi maten potko bale toujou. Ban m bale a mwen. An pase fè manje a Paul ou bagay la. Alo? Cheri, mwen poko antre. Mwen nan kay la wi. Mwen apèn rive la, sèlman m grangou paske m wè manje bòn nan fè an, m pa fin mennen l, l ap fè yon lòt bagay pou mwen, l ap fè yon bannann pou mwen. Ah ok cheri, m ap tann ou. E ou menm? Konnen w pa konn sa bòn sa fè nan kay sa. Bòn nan ap fè manje, men l atè. Bòn nan ap fè manje, l ap bave. Sa pi mal kont ti bebe, m pa konn kote yo te jwenn avè l, yo vin mete l nan kay la. Men l ap pran anba mwen, paske mwen menm m p ap vin aksepte manje yon manje ki gen bave, ni ki gen salte. An e sa k fè w pa al lekòl isi? Ou sitirè tifi sa anpil wi men. Ou sitirè l anpil. Ou pa dwe ap pran tripotay nan men l, ou pa dwe ap pran tripotay bagay sa ap fè timoun jouda, ou pa dwe ap pran tripotay nan men l. Tifi a pa etidye, li pa fè pase bòn nan sèlman l ap veye nan kay la. Se mwen ki gen dwa isi a pou m veye bòn nan kay la. Manmi e pa jouda non, si l wè yon bagay ki pa bon fòk li di m sa. Se mwen ki gen dwa pou m veye bòn nan isi a, se mwen ki granmoun, e timoun nou ye. Manmi, bon w di li pa konn fè manje, ou di li pa konn fè manje, jan m wè ti vyann sa bon an. Ki bò sa? Li gen bon asè. Se pandan m konnen nou pral vini la m kou antre nan kwizin nan la lè m gade m wè vyann chodyè tèt anba yon seri de bagay tèt anba la epi m antre la m gentan fè ti preparasyon la. An e bon nou bon vyann sa? Kilè bòn nan te konn fè manje kan l t ap pran bon tèt santi bon sa? Bon asid sa. E pou di tripotay l ap fè? Li tripotay menm, li pa dwe di w sa. E timoun li ye, e lè timoun nan vin di w yon bagay, ou dwe kouri dèyè l avèk sa l t ap fè a. Ale manmi, ou mèt ale. Ke l te merite, ke l pa t merite, ou dwe kouri dèyè l. Ok manmi, ou mèt ale, ou mèt ale. Pi devan l ap mete plis. Ou mèt ale. M p ap mete plis non grann, m ap bay verite. Pi devan w ap mete plis. Kite granmoun nan, mèsi, mwen okipe m. Ok, w a di m sa w jwenn. Kote moun isit la? Nou la, nou la, nou la wi. Sista. Ah, fèt la fèt. Èske ou manje santi bon, manmi? Wi, santi bon. Oh, ban m goute ti kal non, cheri. Ah, sa ko la m ap ba w goute la. Oh, oh. Bon nan genlè pa jwe non. Bon nan genlè pa jwe. Kote w pral la? Ah, manmi, bon nan genlè pa jwe non. Bon, ou tande, ou wè sa te di avan ya, manmi? M al chache yon bagay anndan, m ap vini. Oh, yon nonm ti goute ti kal vyann. M byen grangou la. Yon ti kal vyann bezwen. Ti kal vyann ou bezwen. Bon, tann dat w ap fè manje sa ou poko janm fini toujou? Oh! Epi, men sa m t ap di a, e pa w sote. E pa w sote, men sa m t ap di a. Ou sonje m te di konsa, talè konsa la, talè konsa la ou pral bezwen fanm. Kounye a la l kòmanse gen figi la, ou kòmanse bezwen fanm. Manmi, se yon ti goute m vin goute, manmi, se yon ti goute m vin goute. Yon ti goute, w ap mande m goute sou tab la. W ap di m ou vle goute. Bon, sista pa menm vle, manmi. Se mwen w ap mande goute. Sa pa anyen. Se mwen w ap mande. Eh, manmi, manmi, vyann nan byen gou. Li byen gou, se pa li ki fè l. Jan m wè w vin sou li a la, e pa li ki fè l. Ah, manmi, li menm ki fè l. Se pa li menm ki fè l, se mwen ki fè l. A pa ti gason nan mwen k vin mande bòn nan goute. Oh, kòman l vin? Eh, ala de koze papa. Konsa menm, m te pale wi. M te pale. E pa ti gason nan mwen k antre la, l ap gade bòn nan. Ti gason nou wè, e pa ti gason li. Ti gason w nan, se ou m avè l ki te fè konpwomis nou la. Men m wè l ap gade bòn nan, l ap souri. Bòn nan m ap pran ti vyann, mete ti bagay ba li pou l manje. Oh, oh, hey, sa k gen nan kay isi? Enben, ale wè aksyon yo anndan non. Ale non, leve non pou al wè. Kisa m pral wè la? Sa k gen nan kay isi a la pou m pa ka wè? Kajou. Kajou? E pa la kay, e pa la l ap vin repare a. L ap repare la? Non, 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 non. Fanm repare an grenn, li pa repare non. Kisa w ap di konsa? Kisa m ap di manmi? Pa janm pa gon seri de vye pawòl w ap pale de. Fanm repare an grenn, repare. Ebyen e fi li ye, se yon fi li ye, se yon fi menm jan avè w li ye. M pa di pa fi manmi, men l pa ka vin la e nan frè m nan pou l wè. Ebyen li pa nan mari w, sa ka rive l ka wè nan frè w, li pa mari w. Ou ta renmen l wè nan mari m? Ou ta renmen l wè nan mari m? Ou pa janm konnen non, konn sa k ka pase, menm jan l wè frè a, talè mari a pral wè tou. Ey, kòman l rele louloun la, lè l vin pale w? Ti Woz. Jan w wè l ap bay frè w la goute a, talè mari w ki pral goute. Bon, m pa matant ou. Talè se mari w ki pral goute. M pa sè manman w. E kòman fè m tande w ap bay frè m nan goute vyann l ap bò tap nan bouda? Se mwen pou rele vin ba l goute. Paske w gon je pou li. Men pa m pa gon je pou li men manje li ye sa pa anyen. Jan m wè l ap gade anndan la. Jan m wè l ap gade anndan la. Manmi te gen rezon avan eh. Bagay yo fèt. M te di nou, m te di nou, m te di nou sa k gen nan kay la. Non. Sista, sista. Meni, ou pa wè yo pa ka, youn pa ka gad lòt nan je Meni. Meni, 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 lòt semèn nan gade se, l ap wè rad sa twò long pou li. Lòt semèn nan l ap wè rad sa twò long pou li. L ap wè fò l abiye menm jan avè w paske l kòmanse jwenn moun ba l ti tap nan kay la. Meni. Manmi, nan sa l manje? Meni. Nan sa l manje? Nan kisa? Sista, nan sa l manje? Ou pa t wè plat li t ap manje a? Si se nan kò nan komite a m manje. Ou pa t konnen nan sa l t ap manje? Ou pa konnen travay m ap travay. Ou pa konnen, ou pa t wè plat la te devan nan, m la pou sa, e pitit mwen li ye, m la pou li, m desèvi. Ou pa konn si se yon aktris mwen ye? Sa ka rive l kòmanse ap konsa avè w, k ap mande bòn nan vyann goute. Manmi tonbe a plon. Sa ka rive l kòmanse ap konsa avè w. Manmi e konsa l ye, manmi pase sou kote l, pase sou kote apre sa pou l rive. Manmi, manmi, manmi ale al fin fè manje a. Pa okipe l manmi. Manmi. M ap tande w wi. Bagay sa p ap vin pase nan kay isi a la non. Sa p ap fèt manmi. Mwen sa p ap pase devan je m nan menm. Manmi, manmi mwen kòmanse anfòm. Meni, Meni, men sa m ap di a. Men sa m ap di a. Bagay sa p ap pase la m pito voye w pati. Li p ap pase nan figi m nan la. M pito voye w pati. Ah, ou la, ou mangi bouda, ban m di w. Ah, timoun, ou rete manmi w ap pale san fè lè w vin pale, w vin apiye manmi w sa. Ebyen ok, n ap swiv sa n ap fè. M pa nan ansanm avè l. Sonje m di w grenay pa repare. Sa w ap di la cheri? Yon ti pitit li ye. Si sa ap byen manje la, l ap byen abiye. Ou deja wè gen bagay. Ki bò l ap byen manje, l ap byen abiye? Ata menm pasò l ap pi fre. Bon bagay la. Yo, Wendy nan kay la k ap fèt. Ti madanm. Poze. Sa k ap fèt baz? Sa k ap fèt? Yo, sa vle di depi m vin la menm se de sèl mwen vin pale non. Fò nou pale sèl mwen pale. Ou pa blòdè m yo too much baz. Yo, a pa de sa frè, w ap pale de sèl mwen. Bon jeran la. Ban m kout sa baz. Wi baz. Bon sèvant la nan ya. Ti bout an pral konsa. Anlè menm. Konsa. Sa gen, sa gen la bòs. Sa gen. Depi m vin nan kay la son bòn k ap pale sou koze bòn. Non, non, non. Depi bòn sa vin nan kay la, frè m pa janm sispann vin bò isi a menm. Chak jou. Chak jou, enben frè gen aktivite. M pa t ka vin la, m te gentan wè bòn nan bòs. Oh! Depi misye kwè bòn nan. Depi bòn nan vin nan kay la la. Depi bòn nan la, misye poko mennen bòn nan la. Depi bòn nan vin la, li menm ankò. Patwon, misye se zanmi misye tou. Misye se nan madanm mwen li vin bò isi. Madanm mwen bòs la yo. Mwen misye son toutèl li ye vre menn. Mete misye deyò nan kay la menm lè li pran madanm mwen mete l deyò frè. Ah misye ap mal bouje wi nan kay la. Bon a bòs la m ap travay, sa k pase w la? A bòs la ap travay. Yo menn, m ta pa di yon fon bagay konsa m anvi mouri. Antouka mwen se nou nève menn, yo menn. Yo pa fè sa, monchè, pa fè sa, monchè, pa fè sa. Pa gen manje, pa gen manje. Te gen manje. Pa gen manje? Ou pa gen manje. Ou pa gen manje. Yo te met dlo pou misye. E pa konn nou son eklez li pa di pa salye. Moutre m deja. Salut. Mwen konn ekri bagay ki sot andeyò. Apa e ti fouchèt ou ban mwen? Moun nan andeyò li ye. Wè ou vin avèl la pou de fouchèt mwen ye. Mezanmi ti fi a ban m de fouchèt men se pa yon zen. Li pa vin pito? A wè mwen kite mwen. E pa mwen plat misye. Non, misye sa pou misye sa misye. Misye ki ta manje lakay li. Non, ou mèt gad nan laptop la pou ti film pou ou mèt distrè w. Oh, konsa menm? Non, mèt met laptop la la monchè. Mèt non, trankil, pa fè sa, trankil, trankil. E plas bòl pa m nan? Baz trankil, ou pa ka vin, ok mèt pran. Ou pa pran plas misye non, oh frè. Ah, misye pa ladan, monchè. Manje non. Misye se pa vant li lakay la la. Apa de sa, banm kòmanse fout li. E madanm mwen, e madanm mwen. Banm kòmanse fout li poutèt li. Non, m pa ka manje, m pa ka manje san madanm mwen pa la. Ah, madanm ou sòti monchè. Ah, mesye m ba l vag. Kòm m pa gen ase pou mwen, mesye yon lòt fwa mesye. Pa gen pwoblèm non. E ou se, l ap manje avè w? Monchè ala renmen. Chè! Tèt chaje. Mwen tande non. Mwen tande non. Kijan? M ap rele madanm mwen. M pa ka manje san. Ou pa vle monchè. Non, kijan m pa ka manje san madanm mwen? Yo baz. Hey, yo, m ta fwote a nan men w wè. Trankil monchè. Pa pase mesye. A vle di m pa manje vre mesye? M pa ka manje san madanm nan. Ah mesye m ba l vag. M fè Ah, ou te prale deja. M ba l vag men yo. Rele madanm mwen, rele mwen, rele mwen, m pa ka manje san madanm mwen. Rele non, rele. Cheri! Gade sa n ap pran pou bay moun la menm. Misye sot plen vant li lakay li. Gade yon tenten. Non, m pa ka manje san madanm mwen. Ah, nan moun dò pa di. Mwen ap manje la. Ou gen grangou anpil wi frè. Ah, depi maten m poko janm frape anyen non frè. M vin sot lekòl la la, m pa jwenn. Cheri! Bon sa menm ban anfen. Konbyen m pran la? Madanm ou pap manje anpil non. Bon sa li pa konn taye li mezanmi oh sa koupe vini menm wi. Oh konsa. Hey ala vès kontan wi. M jis renmen manje vyann nan olye se bagay. Bon sa, poko pare depi nan baryè a m tande w ap di cheri cheri. Oh fò m pa ka manje san ou. Kòman ye la frè m? Poze. Frè m menm depi l konnen gen manje la, kounye a chak jou l vin la. Chak jou wi depi ou pare poko parèt la e de bòn nan ap pale wi. Bòn nan, bòn nan, bòn nan, bòn nan. On bòn nan. Tèt li tèt atè. M ap koute li vin nan yon zanmi la. Kote manmi, e kote lòlò lala lele. Pran pran asyèt mwen paske m grangou. Ou pa t manje yè manmi? M te la wi, sa konnen gen yon moun ki te rele m nan fè yon bagay pou li. M rele w konsa. Pa gen kouto, bòn nan pote mal. Bòn nan Ou pa bòn nan pa ba nou kouto. Li tèlman enbesil. Li tèlman enbesil. Manmi! Bòn nan bay moun nan moun yo manje a san kouto, li pa met soup la sou tab lan. Li pa mete, manmi ou la ou kite bòn nan sèvi moun mari li konsa. Oh. Manmi, eskize men telefòn mwen ap sone, pran mwen silvouplè cheri. Oh! Kote kouto? Talè, m anndan, m pa wè si l met manje a sou tab la. Antouka, bòn sa dejenere. Te m al chache, te m al chache, talè. Kote ou, Ti Woz? M ap wè talè zanmi m, ok? Ti Woz vini non. Bay mari m manje san kouto, de frèt kiyè. M pa ka manje a bagay sa yo non mwen menm. Kot zanmi w lan ki te vin la m te kite w lave l la? Ah, misye t ap pale de bòn nan. De ou. De mwen l t ap pale. Ou li ka pale de mwen mezanmi. A zanmi l t ap fè m lan. Son aktris li ye, son pwofesyonèl, moun nan gen dwa renmen. Alò. Kote Ti Woz, ale non. Kòman w ranje tab sa la? Kòman w ranje tab sa? Kot kouto w bay? Kot kouto an? Talè. Bon lakay li yo pa moutre m anyen menm, m pa ranje kouvè anyen. M kwè m te moutre w kòman w prepare tab la, pou w prepare kòman w bay mesye dam yo manje. Oh, gade. Bannann nan tout bòb, wè. Gade. A manje manje la non. Ou pa konn pou li. Ou konn sa k pwòp pou ou. Ou konn sa w bezwen, ou pa pran pou li konsa ou menm. Oh! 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 Cheri! Talè. Li pot sa a vini pou. Pou m touye w oubyen? Ou vle m koupe gagann ou avè l? Men, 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 to, men. Talè. Gade koze. Kouto, kouto, sa k ti sa? Ou wont wi. M wont, men kisa w wè? Wè la mari wi. Cheri, m te vle pale avè w tou wi, an konsènan de bòn nan. Bòn nan genyen. M pa konprann bòn nan menm non. M anvi fè l ale. Sa w panse? Fè bòn nan ale granm maten sa a. Oh! Kòman m fè l ale granm maten sa a? Men granm maten sa w ap fè l ale? Bòn nan fè manje timoun yo pa manje l bagay sa yo. Mwen m manje mwen menm. Poukisa w manje l? Paske demen w pa t manje l ou menm. Ou pa manje? Non. E manmi ki fè manje pou mwen. E manje m t ap manje a kiyès ki te fè l? Manmi ki te fè l paske manje bòn nan pa t oke. Ou te renmen sa w t ap manje a? Wi m te renmen sa m t ap manje a wi. E ou pa fè l fè yon lòt prèv ankò pou konnen si e bon li pa bon. Pou m fè l son lopital. Fè l fè yon lòt manje ankò. Oh oh ki prèv m pral fè l fè la cheri. Bon moun nan pa bon m pral nan fè l prèv. Lè moun nan met manje nan dife l ap chita l al dòmi moun nan ap leve a midi nan kabann. Oh oh. Mesye eseye pou eseye fè l fè yon lòt manje. Paske ou pa ka kanpe moun konsa. Ou fèk jwenn yon moun kounye a ou gentan bezwen kanpe l met sou li. Oh oh, m fèk jwenn yon moun. E pa t mwen k te jwenn li, e te frè m nan k te jwenn li. Frè w la te mennen l pou ou. Ou pa ka kanpe moun konsa non. Depi ou parèt nan yon kay tout moun ap di w chak tan yon moun chanje lide nan yon kay. Ou oblije. Men poukisa w pa dakò l ale? Non, poutèt mwen m pa konnen, paske se ou menm ki konnen, men e pa konsa moun jije moun. Cheri, ann pa pale de bagay sa yo. Ann bay vag, m te anvi w cheri. Ann bliye bagay sa yo non. Sa gen bon ou makiye pou dòmi. Makiye, m pa makiye non cheri. Sa w gen yon bèl konsa. M bèl pou m tann ou. Wi. M bèl pou m tann ou. Konnen m pa dòmi.